Branche Sante pa m, mwen salye nou. Non mwen se Doktè Fourreau Mirline, nou konnen m nan kominote ayisyèn nan kòm Doktè Lin. M ap pran opòtinite sa a pou mwen di nou byenveni lakay mwen. Mwen se nitrisyonis kominote ayisyèn nan. Sijè mwen pral diskite nan Sante pa m jodi an, se yon sijè ki enpòtan pou mwen anpil. Paske gen anpil medam nan kominote ayisyèn nan ki gen kondisyon sa a. Epi mwen gen kèk fanmi avèk kèk zanmi ki genyen l tou. Nou pral pale de sa nou rele fibwòm. Nou pral pale de kisa fibwòm nan ye, kisa ki koz li, kòman yon fi ka evite l, ki tretman ki genyen pou li, epi èske dayèt ou ka ede w evite l osinon kontwole l. Pou nou kòmanse, ann pale de kisa fibwòm nan ye. Pa definisyon, fibwòm se yon timè ki konpoze de misk ki grandi anndan iteris yon fi. Pa konfonn iteris ak vajen. Yo toulè de fè pati de ògàn repwodiktif ki anndan fi an, men wòl yo diferan. Vajen an se pati ou jwenn anba iteris fi an. Nan vajen an, se la rapò seksyèl fèt, epi vajen an aji kòm yon koridò pou pèmèt lè fi an gen règ li, san an pase. Iteris lan li menm, li gen yon fòm yon fwi ke nou rele pwa, men li parèt tèt anba. Li jwe yon wòl enpòtan pou fi an gen règ li, pou l fètil, epi pote yon bebe. Iteris lan pi fon epi li miskle. Iteris yon fi se yonn nan ògàn ki pi inik nan kò l. Gwosè nòmal iteris lan se tankou yon sitwon. Li konpoze de 3 diferan kouch tisi miskilè. Sa fè li fèm anpil e akoz de tout mis sa yo ki konpoze l lan, li gen kapasite pou li agrandi e vin pi fen atan ke yon bebe ap grandi anndan l. Iteris lan ka kite gwosè sitwon an pou l pran gwosè yon melon. Ok, pou n kontinye ak kisa fibwòm nan ye, yon fibwòm osinon plizyè fibwòm ka devlope nan iteris fi an an menm tan. Fibwòm nan varye nan gwosè l. Yo ka gwo kòm yon ti grenn ou jwenn anndan pòm, an menm tou, yo ka gwo kòm yon chadèk. Gen defwa, fibwòm nan konn tèlman gwo nan iteris fi an, fi an sanble yon moun ki ansent. Non doktè bay fibwòm nan depann de kote fibwòm nan devlope anndan fi a. Gen 3 kalite diferan fibwòm. Gen yonn ki devlope anndan mis iteris lan, gen yon lòt kote ke fibwòm nan devlope nan iteris la menm. Epi gen yonn tou fibwòm nan devlope deyò iteris la. Ki moun ki ka gen fibwòm? Fibwòm pi komen nan fi ki ant 30 a katriyèm ane yo. Fibwòm pi komen nan moun ki nwa epi li pi sevè pou yo tou. Gen plis fi ki nwa ki fè fibwòm pandan yo jèn. Etid jwenn ke fi ki nwa 2 a 3 fwa pi fasil pou yo fè isterektomi akoz de fibwòm nan. Nou pral esplike talè kisa isterektomi an ye. Se pa tout moun ki gen fibwòm ki gen sentom. Kèk sentom se lè fi an gen règ li, li bay anpil san. Fi an ka vin abouti anemi lè sa a. Alò, fòk mwen di nou, se pa tout fi ki bay anpil san lè l gen règ li ki gen fibwòm. Gen fi an, se konsa li ye menm. Men, si w konsa e w poko janm tcheke kay jinekològ ou, li enpòtan pou al fè sa. Konsa omwen w ap konnen se pa yon pwoblèm ki fè ou senyen anpil lè w gen règ ou. Ok, pou n kontinye, lòt sentom fibwòm se si règ fi an pede dire plis ke yon semèn, si l ap pede santi doulè, osinon yon bagay k ap peze anndan vant li, si li gen pwoblèm pou l pipi, osinon si l pipi twòp. Konsa tou, si l gen anpil doulè nan do li osinon nan pye li. Kisa menm ki koz fibwòm? Pa gen moun ki vrèman konnen pou si kisa ki bay fibwòm. Moun ki fè etid sou sa jwenn ke gen plizyè faktè ki koz fibwòm. Faktè yo jwenn yo se pwoblèm òmonal osinon jenetik. Sa sa vle di? Ann pale de pwoblèm jenetik la avan. Si manman yon fi osinon sè l gen fibwòm, sa monte risk pou fi an fè fibwòm tou. Etid jwenn ke yon fi ki gen manman l ki fè fibwòm, li 3 fwa pi fasil pou fè fibwòm tou. Lòt faktè ki ogmante risk pou yon fi fè fibwòm, se si l se yon moun ki manje anpil vyann wouj. Mwen fè yon emisyon deja sou kòman pou redwi sou valè vyann wouj ou mete nan dayèt ou. Si w rate li, al gade li sou YouTube paj nou, ki se Sante Pam Show, osinon vizite website nou ki se www.santepam.net. Ok, brifman, lè mwen di vyann wouj, m ap pale de vyann bèf, kochon, mouton ak kabrit. Vyann poul ak vyann kodenn, yo se sa nou rele vyann blan. Vyann blan pi bon pou sante w ke vyann wouj. Lè yon fi ansent pandan li gen fibwòm, gwosè fibwòm nan ka grandi pi vit akoz de nivo òmòn fi an ki pi wo lè li ansent. Lè yon fi ki gen yon fibwòm anndan li nan menopoz, fibwòm nan sispann grandi, osinon gwosè li ka menm vin pi piti. Etid jwenn tou lòt faktè ki ogmante posibilite pou yon fi fè fibwòm se si li gen twòp pwa. Fi ki gen twòp pwa 2 a 3 fwa pi fasil pou yo fè fibwòm konpare avèk yon fi ki gen pwa nòmal. Kounye an, ann pale de pwoblèm òmonal. Estwojèn ak pwojestewòn se 2 òmòn ki enpòtan nan sistèm repwodiktif yon fi. Yon òmòn se yon molekil ki aji kòm yon mesajè. Li pote mesaj bay plizyè selil nan kò w pou l di selil yo kisa pou yo fè. Sa vle di estwojèn avèk pwojestewòn se mesajè yo ye. 2 òmòn sa yo plis annafè ak sistèm repwodiktif fi a. Òmòn sa yo pa rete menm nivo a nan kò fi a. Yo konn chanje e sa se yon bagay ki nòmal. Men yo gen lè yo pou yo chanje. Lè ke pou yon rezon osinon pou yon lòt, nivo òmòn sa yo ap pede chanje lè yo pa ta sipoze chanje, kò a vin gen pwoblèm. Lè nivo yo pa balanse byen, fi an ka abouti ak fibwòm. Ki tretman ki genyen pou fibwòm? Èske dayèt ou ka ede w evite l osinon kontwole l? Depann de nan ki kondisyon fi an ye, tankou si fi an fè fibwòm men li pa vrèman gen sentom li pa ka sipòte, doktè ka itilize medikaman pou fibwòm nan sispann grandi epi pou san an pa vide twòp ankò lè fi an gen règ li. Anpil fwa se medikaman fi itilize pou yo pa ansent ke doktè yo preskri. Men tou, si fi an fè fibwòm epi li gen anpil sentom ki rèd pou li, doktè le pli souvan rekòmande yon operasyon tankou isterektomi. Isterektomi se tretman ki pi komen lè yon fi fè fibwòm. Genyen tou lòt tretman ki rele miyomektomi. Ann esplike sa yo ye. Isterektomi se yon operasyon doktè an ka fè pou yon moun ki gen fibwòm. Lè sa a, li retire tout iteris fi an. N a sonje okòmansman, mwen te di iteris lan jwe yon wòl enpòtan pou fi an gen règ li, pou l fètil, epi pote yon bebe. Lè iteris fi an retire, li p ap ka pote yon pitit ankò. Paske pòch kote pou bebe a grandi an pa la ankò. An menm tan tou, fi sa p ap gen règ li ankò chak mwa. Gen plizyè tip de isterektomi, men nou p ap antre nan tout sa jodi an. Selon kondisyon fi an, doktè an deside ki tip de isterektomi k ap pi bon pou fi sa. Miyomektomi an se yon operasyon fi an ka fè pou doktè an retire tisi fibwòm nan sèlman nan iteris li. Tisi ki pa malad yo ak tout iteris lan pa retire. Konsa fi sa gen posibilite pou li ka fè yon timoun pita si li vle. Avèk teknoloji alèkile, gen sa nou rele miyomektomi wobotik kote ke doktè an pa menm bezwen koupe vant fi an pou l retire fibwòm nan. Li fè kèk ti tou nan vant fi an e alèd de yon kamera ak kèk enstriman chirijik ki atache nan men yon wobo, doktè a arive retire fibwòm nan. Avèk tip de tretman sa a, fi an pèdi mwens san, li gen mwens doulè aprè pwosedi lan, epi li ka reprann aktivite nòmal li yo pi vit. Kounye a, ann pale de èske fi ki gen fibwòm ka fè pitit. Sa pral depann de kondisyon fi an. Sa m vle di pa la se, li depann de gwosè fibwòm nan, kote fibwòm nan sitiye anndan fi a, epi konbyen fibwòm fi a genyen. Men, paske fi a gen fibwòm, sa pa vle di otomatikman li pa ka fè pitit. Gen fi ki gen fibwòm epi yo fè pitit malgre sa. Men, gen fi ki gen fibwòm ki chita nan mitan iteris yo. Lè sa a, li pi difisil pou l kenbe yon timoun. Fi ki gen fibwòm pi fasil pou yo pèdi timoun nan nan premye trimès ansent lan. Konsa tou, yo pi fasil pou yo fè timoun twò bonè e twò piti. Paske si fibwòm nan sitiye l twò pre plasanta a, sa ka fè timoun nan fèt twò bonè. E timoun sa a tou ka fèt avèk anpil pwoblèm sante, tankou pwoblèm nan kè ak pwoblèm pou li respire. Si se yon fi ki retire fibwòm deja, fason li pral akouche an depann de ki mòd de tretman li te itilize pou fibwòm nan retire. Si n pran egzanp yon fi ki te fè miyomektomi pou l retire fibwòm li, nou deja di miyomektomi se yon operasyon fi a ka fè pou doktè an retire tisi fibwòm nan sèlman nan iteris li. Tisi ki pa malad yo ak tout iteris lan pa retire. Konsa, fi sa gen posibilite pou l ka fè yon timoun, pa vre? Gen defwa, lè doktè an ap fè yon miyomektomi, li oblije koupe byen fon nan iteris fi an pou l retire tisi fibwòm nan. E lè sa rive, se yon bagay li te oblije fè paske fibwòm nan te fèmen kò l byen fon nan iteris fi an. Se sa k fè, fi ki vin ansent aprè yo fè miyomektomi yo gen anpil chans pou yo fè sezaryèn, paske si l al eseye pouse timoun nan, iteris lan ka chire. Pou evite konplikasyon sa a, doktè a rekòmande pou fi an fè sezaryèn. Yon fi ka retire fibwòm nan avan li akouche osinon aprè li fin akouche, men pa pandan li ansent. Doktè ka ede fi an jere sentom fibwòm nan pandan li ansent. Pandan fi an ansent, li posib pou fibwòm nan vin pi gwo. Koute rekòmandasyon doktè an ka ede gwosès lan vin pi fasil pou manman an ak pitit la. Kòman yon fi ka evite fibwòm? Pa gen yon dayèt espesifik ou ka swiv pou ede w osinon trete fibwòm. Men etid jwenn ke gen kèk modifikasyon ou ka fè nan vi w ki ka ede w redwi risk pou fè fibwòm epi jere fibwòm nan pi byen. Ras nou deja nwa deja. Nou pa ka evite l. Men gen kèk sa ou ka fè pou redwi posibilite pou fè fibwòm. Etid montre ke manje anpil legim ki vè ka pwoteje w kont efè fibwòm nan. Gen etid ki jwenn tou lè manje fi a konpoze de anpil farin, sa ka ankouraje fibwòm nan pou l grandi. E kèk manje ki gen anpil farin se diri blan avèk pen blan. Evite fimen, manje anpil fwi ak legim, ralanti sou manje osinon bwason ki dous anpil tankou soda. Fè kò w fè mouvman jan w kapab, paske lè w fè spò l ap diminye nivo strès ou epi w ap santi w pi byen. Kòm yon nitrisyonis, sa mwen ta konseye w si w ap chache chanje dayèt ou, se pa pran twò gwo pa yon sèl kou. Ni pa twò di ak tèt ou. Pran bagay yo peti a peti. Bon, mwen ta swete kounye an nou gen yon ide de kòman fè anpil medam ayisyèn yo gen fibwòm. Sa mwen ta renmen pou nou sonje se fibwòm se yon timè ki konpoze de misk ki grandi anndan iteris yon fi. Rezon espesifik ki koz fibwòm nan pa gen moun ki konnen l. Moun ki fè etid sou sa jwenn ke gen plizyè faktè ki koz fibwòm. Faktè yo jwenn yo se pwoblèm òmonal osinon jenetik. Fibwòm pi komen nan moun ki nwa epi li pi sevè pou yo tou. Se pa tout moun ki gen fibwòm ki gen sentom. Sonje gen 3 diferan kalite fibwòm e non doktè bay fibwòm nan depann de kote fibwòm nan devlope anndan fi an. Sonje gen fi ki gen fibwòm epi yo fè pitit malgre sa. Men fi ki gen fibwòm nan pi fasil pou li pèdi timoun nan nan premye trimès ansent lan. Yon fi ka retire fibwòm li avan li akouche osinon aprè li fin akouche, men pa pandan li ansent. Sonje pa gen yon dayèt espesifik yon fi ka swiv pou l evite osinon trete fibwòm. Men etid jwenn ke gen kèk modifikasyon li ka fè nan vi l ki ka ede l redwi risk pou l fè fibwòm epi jere fibwòm nan byen. Se tout sa n te pote pou ou jodi a nan Sante Pa m. Sonje tout epizòd Sante Pa m yo sou YouTube paj nou ki se Sante Pa m Show epi sou website nou ki se www.santepam.net. Sonje kontakte nou si w gen kesyon, kòmantè. Sonje Sante Pam sou Facebook, li sou Instagram, li sou Twitter tou. N ap kanpe la jodi a, n ap wè yon lòt lè. Mèsi.